Ah bon jan bagay la derape la Ti Anbè nan cho nèt Ti Anbè kòmanse wè Jenny rive nan yon lòt sitiyasyon ansanm avèl paske pou kòb la rive pou Jenny ta bal kòb la men Jenny pa vle pot kòb la ba li e nou kwè Jenny gen volonte pou ta pot kòb la men pa bliye Ti Bout gentan pran kòb la se sak fè Ti Anbè di nan ka sa se pou bagay la li menm lap chanje yon lòt faz antanke ou menm ki se fan divizyon nan fanmi. E bay opinyon pa w paske nou konnen nou la nou vin fè rezime sou epizòd ki tonbe a, nou konnen apre rezime a se la nou pral pase nan faz an dedikas ou menm ki bezwen non site e salitasyon ou va kite kòmantè pa w e nan pwochèn videyo a nou kapab site non w. Ok la nou pral pale nou pral pase nan faz an pou nou kapab wè rezime a kòman li tonbe. Mwen salye chak moun ki ap gade videyo sa nou pran di tan avan nou salye nou men avan. Fò nou te kapab di kòman sa pral dewoule anndan videyo nou pral fè a, paske nou wè sèvè nan bò pa l li kòmanse ap kalkile, l di nan afè Jenny ap plede pran kòb moun sa l ap plede pèdi, si ke Jenny li menm li kontinye konsa sa p ap janm kapab rive. Li p ap pran sa nan men Jenny paske toutan l ap plede pran kòb, Jenny ap plede pran kòb epitou se li k ap remèt li pou l al vann tè pou oubyen pou l al vann bèt pou l bay kòb sa, nou wè sa pa osi fasil. Men, sèvè toujou li menm li te sipoze al kot moun yo pou l konnen si s on reyalite sa ye, li pa t sipoze kouri al depanse konsa antanke yon gason kay la, misye li manke anpil. Ok, nou pral gade Ti Anbè li menm nou konnen kòb la li kòmanse Ti Bout li menm vin mande kòb la e nou konnen Ti Bout sa li pa jwe on kadè li pete lobo ansanm avèk Ti Anbè sitou li renmen Ti Anbè, Ti Anbè pa vle renmen ansanm avèl pou kòb li ta nan men Ti Anbè konsa, nou konnen sa vrèman bagay la pa fasil kounya pou Ti Anbè e nou konnen e apre tout mwayen posib Jenny al fè Ti Anbè kouche l pou l kapab ba l kòb la bon men kòb la poko ka rive nan men Ti Anbè e se la Ti Anbè li menm li kòmanse ap reflechi yon lòt fason nan sitiyasyon sa. E antanke ou menm, si se te ou menm ki te nan plas Ti Anbè, èske se panse ou t ap panse konsa ou pa t ap soti pou mete sa deyò paske nou konnen tout bagay la vire yon lòt faz. Bon, la nou wè Ti Kanni li menm pou bò pa l, Ti Kanni ap kriye, èske kriye a se sa l di a? Non, nou konnen apre baton ke Ti Anbè te fin ba li lè l te fin dekouvri yo a, genlè baton sa mache nan san misye, misye pa dakò e pa ka al pale koze a, li oblije pral bay Jenny manti paske l di Jenny konsa, sèke li wè l ap fè lobo ansanm avèk Ti Anbè, èske Jenny jan m wè Jenny ap gade la, se pa li pa pran sa kòm oserye paske nou konnen li te al fè lobo ansanm avèk Ti Anbè vrèman. E nou wè nan faz sa la, Ti Kanni li menm li kòmanse vire bagay yo yon lòt faz, paske si ke li rete nan pozisyon kote li a, li p ap bon pou Ti Kanni. Nou wè Ti Kanni ap kriye sa, Ti Anbè te byen ba l kal sa pou l fè li antanke gason fò kite tripotay. Ok, ou menm bay opinyon pa w nan espas kòmantè a, nou konnen sa enterese nou anpil anpil lè ou bay opinyon pa w, fè santi aktè aktris ou yo ou renmen tèm yo mete a e jan y ap jwe a, ou bay opinyon pa w e bay kilès ki aktris prensipal ou nan feyton an. Jan gen moun ki renmen Welka, gen moun tou ki renmen Jenny, m pa konnen nan faz sa, gen lòt moun ki se Ti Bout. Ok, nou wè bagay la chanje nan faz konsa la, bagay yo kòmanse ap vire nan lòt faz, si se konsa sa prale, Ti Kanni wè l ap pèdi lavi l bonè, li sètoblije kòmanse ap bay Jenny manti nan faz sa e nou wè revelasyon oubyen rèv li fè pou Jenny an, se ke se pou Jenny ka soti nan bagay sa li menm pou l ka libere paske toutotan Jenny nan bagay sa e l te pran kòb Jenny e li wè li p ap kapab soti ladann, se sa k fè li chwazi pou l di Jenny pou l soti nan sa l ye a paske li wè madan Sèvè parèt avèk yon moun, yon bandi ke pandan li ap fè lobo avèk Ti Lanbè e l wè li tire, ebyen ke nou wè nan sa, èske kè Jenny p ap sote nan pati sa? Epi tou nou wè kote madan Sèvè pou bò pa l, li kòmanse ap reflechi, li di. si ke Ti Anbè wè nan medam li yo ke l ap touye Ti Anbè. E nou konnen madanm sa, li bon sou boutèy li anpil anpil, se sa k fè pandan ke nou wè de je l fèmen, l ap reflechi pou medam li yo paske l pa vle Ti Anbè antre nan fanmi an. Men pa bliye ke madan Sèvè li menm nan bò pa l, jan l ap fonksyone la, nou wè ke bagay sa, nou kapab di Pè Simewon te fè l la grav anpil anpil paske menm pitit Pè Simewon li pa vle wè. La sa vin vire yon lòt dimansyon pase la lè ke ou fè yon bagay demen si Dye vle konn pitit ou konn ap peye sa oubyen sa konn rive nan yon sitiyasyon ou rann sa w ap di kijan se mwen menm ki fè nan bagay sa la bay opinyon pa w nan faz sa nan pati jan nou wè madan Sèvè ap reflechi a èske nou wè refleksyon l ap fè a l ap bon pou li e si ke madan Sèvè ta vin konnen bagay sa èske nou panse li kapab detwi lavi Ti Anbè e konbyen moun ki ta renmen ke pou Ti Anbè pèdi lavi l oubyen non e la nou wè Jenny vin santi bagay la yon lòt faz Jenny oblije chita paske nan jan bagay la prale la li wè yo touche di yo touche e yo touche pwen sansib li ebyen nou wè si ke li menm li pa chanje fizi l epòl bagay la ap grav pou li anpil anpil ok ok nou wè nou pral pase nou tou pwofite salye moun Kanada moun an Frans yo moun Brezil moun Gwadloup yo nou salye tout moun sa yo moun Sendomeng moun Brezil moun Chili moun Ayiti yo mwen salye nou ke ou menm e moun nan lakou Sen Maten yo anpil salitasyon mwen remèsye nou anpil davantaj paske nou toujou la pou nou kapab bay patisipasyon pa nou èd pa nou nan e fason jan nou prale a ok nou wè madan sèvè li menm li fè sa men jan ke li reyaji l avèk gwo boutèy li ebyen boutèy sa ke nou wè li genyen sa boutèy sa se boutèy maji li e li t al kay bòkò a genlè se bòkò a ki ba l boutèy maji sa pou l kapab fè lòt bagay pa l e ou menm la nou wè boutèy sa li kapab leve kontan. Madan sèvè nan jan li prale la paske nou konnen si ke e li te konn fè yon bagay ki mal e konsa li ta vini pou l al fè Ti Anbè mal la mwen wè bagay la ap chanje yon lòt faz la konbyen moun ki ta renmen pou boutèy sa ta tounen kont madan sèvè ankò bay opinyon pa w nan tèm sa paske nou wè madanm sa li menm li pa jwe li pa negosye li tande kote medam li yo ap pale ansanm avèk Ti Anbè e sa l pa vle wè a Ti Anbè gentan rive byen byen lwen Ti Anbè kòmanse ap byen pase Ti Anbè kòmanse gentan rive nan lòt dimansyon bon nan ka sa la èske Ti Anbè pa pral kale e pa pral peple nan fanmi sa paske nou wè Ti Anbè renmen Wèlka epi tou men Jenny li gentan al nan otèl ansanm avèk Jenny divizyon nan fanmi la bagay la chanje yon lòt faz e nou wè Jenny sa li menm ki se pès lapès la li jwe wòl pa l la andan di senpleman li prè pou l elimine li prè pou l fè sa l vle li prè pou l detwi e ou menm ki toujou la pou bay opinyon pa w bay li nan espas kòmantè a paske nou konnen nou la n ap toujou bay vizit pa nou sou chanèl sa e n ap toujou fè e si nou poko abòne avèk chanèl Banbou Panche a fè sa pou nou silvouplè pandan ke nou ap rete tann epizòd ki gen pou tonbe nan feyton sa ki se divizyon nan fanmi n ap rete tann e Welka li menm li ap panse mezanmi Welka fin gen chagren k ap domine l pa bliye anvi Welka li poko jwenn okazyon e sa rann ke li menm li vin ap panse nan yon lòt faz ou menm kite opinyon pa w nan fason sa nou konnen nou renmen Welka anpil e nou pa ta renmen Welka soufri jan l ap soufri a men jan bagay la ye la Welka li menm li deja nan soufrans jan genyen nan fan yo ki di yo pa ta renmen pou Welka detwi touye tèt li ni yo pa ta renmen pou Welka pati senpleman se pou Welka ta bay vag paske nou konnen Welka li menm li gentan fin aprann metye li gentan fin nan sa li ap fè a la bon si jan Welka ap panse la l ap kalkile la èske Welka lespri l pap vire nou pa ta renmen Welka pèdi tèt li non paske nou konnen l renmen Ti Anbè anpil e li gen yon lòt bagay k ap domine èske si Jenny ta vin arive fè yon bagay ki mal e li vin ta vin konnen Jenny ansent pou Ti Anbè oubyen sa vin rive oubyen Ti Anbè ta vin tonbe gen yon pwoblèm ke manman ki ta koz sa èske Welka ap rete gade sa konsa èske Welka pa fè tèt li mal. E sa m ap panse, men mwen pa ta renmen sa rive nan pou Welka ta fè tèt li mal. Ok frè m ak sè m yo, nou felisite chak moun ki toujou pase pou bay opinyon pa yo nan tèm sa e mèsi, mèsi anpil ou menm ki toujou la sou chanèl la, ou menm ki abòne, anpil mèsi, remèsisman e ou menm tou k ap vin vizite nou pou la premyè fwa sou chanèl sa ke ki ap abòne avèk nou. Nou deja di w anpil, anpil mèsi. Nou pa gen mo ase pou nou ta remèsye w. Senpleman kouraj ou e sipò w, jan ou deside pou fè l pou nou an, nou konnen Bondye kapab beni w, Bondye kapab ede w grandi nan tout sa w ap fè, paske moun ki prè pou ede moun, ebyen Bondye la pou ede li tou. Ok, se la ke nou rete avèk opinyon pa nou e pandan espere nou pou yon lòt videyo. Mèsi anpil avèk chak moun ki t ap gade videyo sa. Ebyen, se la nou rete nan divizyon nan fanmi.